Demwazèl sa poze l lakay li la, lakay mari l, l ap pale avèk yon lòt blòdè nan telefòn sou apèl videyo. Malchans pou li, men mari l ki vin parèt, li di mande l, a ki moun l ap pale nan apèl videyo sa la? Manzè pase yon may sou misye, li di se avèk sè l l ap pale. Men misye pa kwè. Misye di, ban m manti, di m se avè sè w w ap pale. Manzè fache, li tou leve pou misye pa gentan pran telefòn nan men l pou l gade, li pati. Ebyen, yon lòt fwa ankò, li chita menm kote a. Fwa sa l ap chat. Men misye ap parèt dèyè do l, li pa konn sa. Misye santi gen mesaj k ap tonbe ki pa fè kè l byen, li rale telefòn nan nan men manzè. Manzè tou kanpe, li rale telefòn nan nan men misye tou. Misye pa ka konprann sa k ap pase a. Misye gen lè santi ke l ap pran kou, li pa alabri. Ebyen manzè se konsa tout tan nan kay la, se chat sou misye la avèk lòt blòdè. Rele lòt blòdè sou apèl videyo depi l sispèk misye fon ti deplase. Misye sot travay, li rantre nan kay la, tou fatige, tou grangou, li jwenn manzè chita nan telefòn. Lè l pale avè manzè, li mande manzè kot manje ou fè depi maten w nan kay la. Manzè di ki afè manje w ap vin pale m la? W ap vin di m ou grangou, bagay konsa pa konsène m. Si w bezwen manje, al nan kwizin al fè w manje pou manje. Waw! Misye santi l nwi. Misye fatige, l grangou. Li oblije al nan kwizin nan pou l wè kisa l ka fè pou l manje. Alòske madanm li nan kay la, tout lajounen se chat ansanm avèk ti blòdè. Menm kote misye al nan kwizin nan, epi demwazèl la sòti, l al deyò nan ti distans, l al rele lòt blòdè a pou l pale avè l. Wè kote misye poze l la, misye resevwa apèl la. Epi demwazèl la pale a misye, li di, cheri, m santi m fatige avèk nèg sa nan kay la. Di m non, m pa ka tann ankò kilè pou n al viv menm kote. M anvi kite misye pou m al viv menm kote avè w. Epi patnè a di, sa k pase ou menm ansanm a misye la ankò? Demwazèl la di, ou konnen misye ap ban m pwoblèm. Epi misye di, pa okipe w cheri, ou mèt trankil, avan lontan n a pral viv menm kote. Epi se konsa yo fin pale, kè demwazèl la kontan. Epi misye di, manzè gen lè fòl, sa l panse la menm? Epi se konsa, mari demwazèl la ap sòti, li kwaze avèk vwazin sa. Epi vwazin nan kanpe l, vwazin nan di, vwazen, e m gon bagay pou m di w, men pa panse ke se tripotay mwen tripotay. M wè ou menm se yon moun ki travay di pou okipe madanm ou, pou pran swen kay ou. Ebyen de tanzantan lè w sòti w al travay, m souvan wè madanm ou nan yon gwo machin blan ap sòti. Epi misye di, ou kwè se madanm mwen vwazin? Madanm mwen pa konn sòti men m pa kwè. Vwazin nan di, vwazen, m pa moun k ap fè tripotay. Misye ale, misye pa fin kwè. Ebyen se konsa misye fin deplase, li wè yon machin blan vrèman ap parèt. Epi, ki moun ki nan machin nan? Se blòdè a avèk madanm misye. Misye ap met yon ti kontwòl. Epi blòdè a desann, l al ouvri pòt la kote madanm li, misye chita, pou l ouvè pou li. Vrèman vre, misye wè madanm ni ki soti andan machin nan. Ebyen, demwazèl la desann, li ale lakay la. Misye rapousuiv li. Li chita, misye rive sou li. Misye vin move sou li, di vwazin nan gen rezon. Lè vwazin nan ap pale, m toujou ap defann ou, epoutan se verite sa l ap di w. Malgre misye move, demwazèl la sèlman kanpe, epi li di, a cheri, pa okipe moun k ap vin pale, k ap foure bouch nan fwaye nou. Sa m tande a, misye gentan dous. Ebyen, aprè kèlke jou, pandan misye nan lari, l al soti sou madanm ni ki ploge ansanm avèk blòdè a nan lari a. Kounye a misye rive, li rale fi a. Li di, sa w ap fè la? M konnen w te toujou ap di m se manti. Jan m te fè w konfyans, se sa w fè m. Ou konn sa k pase, pa janm foure pye w lakay mwen ankò. Epi misye tou vire l ale. Lòt blòdè a menm mande demwazèl la kiyès sa? Epi demwazèl la di, misye se mari m. Epi demwazèl la di, a pa okipe misye. M ap tou ret avè w. Kounye a blòdè a tou rale men l nan men misye, di, an, mari w li ye, se sa w fè l, epi w vle ret avè m, mwen menm, ou pral fè m sa k pi mal toujou. Epi misye vire l ale, l kite demwazèl la kanpe nan lari an. Demwazèl la dezole. Mari l ki te mete l nan kay la. gentan di l pa foure pye l nan kay la, e espwa blòdè a l te ka genyen, blòdè a tou lage l nan lari an tou. Èske nou wè nan kisa manzè twouve l? Alòske mari l te mete l nan yon kay ki nòmal, l ap okipe l, l ap pran swen l byen, l ap twonpe l avèk ti blòdè a. Ebyen, pandan mari a vin kenbe l ansanm avèk blòdè a, mari a sèlman di l pa foure pye l nan kay li ankò, blòdè a tou rale kò l. Si se nou menm medam, ki kòman nou t ap santi nou nan sitiyasyon sa? Pou n te gen yon moun nan men nou, ki mete nou nan kalite kay nou te wè demwazèl la ye a, pou n ap twonpe l avèk yon ti blòdè, lè misye resi vin kenbe nou avèk blòdè a, blòdè a tou vire do ban nou tou. Kounye a nou pèdi tou lè de, nou lage nan lari. E si se nou menm mesye, ki kòman nou t ap reyaji pou nou te mete demwazèl la nan kalite kay sa? Epi vrèman vre pou l t ap twonpe nou avèk yon blòdè? Èske nou t ap mete l deyò tou? Oubyen èske nou t ap gen pitye pou li, nou t ap fè moral li pou nou te kite l nan kay la?